Fè w konfyans. M ap kontinye kwè nan ou. Bondye w fidèl. Se yon privilèj pou mwen adore w, Papa w fidèl. Papa w fidèl. Se yon privilèj pou mwen adore w, Papa w fidèl. Adore, Papa w fidèl. Papa w fidèl. Koulye a, mwen nan wout, mwen pral achte sik pou m kapab prepare kafe. Paske se pa nou tout ki manje menm bagay nan maten. Ou fè pitit Gen moun se cornflakes, gen moun se kafe, gen moun ki se ze fri. So se sa k fè, yo renmen. Moun ki renmen kafe a, mwen ba l de sik pou li ansanm avèk lèt. Ou fè l byen, Dede. Dede, kot sik yo ye ankò, baby? Ki bò sik yo ye ankò? Se de kote sa yo mwen fè ki bò sik yo ye? So m pral nan, se nan Publix mwen ye kounye a. Nan sèl sa ye la wi. Mezanmi, yon grenn lèt wi ki vann pri sa. Yon sèl la wi. Yon sèl la ki vann pri sa. 3 dola ameriken. 3 dola, 3 dola. Kokoze bagay yo anpil kounye m pral m ap mache al chache sik lan. Gen tout kalite sik. Pou kafe. So se ou menm ki chwazi ki jan de sik ou vle mete nan vant ou. Bon, si yon moun te kapab itilize sik lan ditou, itilize siwo myèl, li t ap pi bon. Men, pou moun pral fè kafe a, m pa nan tout bagay sa avè mwen. So, li p ap pran siwo myèl la, se sa k fè m ap pran sik, m ap pran brown sugar, epi m ap pran sa pou m tcheke li pou m wè èske li se youn mwen ka itilize. Paske mwen gen bagay pou m scan chak bagay ke m ap achte pou m konnen Li pa bon. Si l bon, si li Pran natirèl la ban mwen. Li gen yon app mwen gen download pou m tcheke manje ki bon. Bagay ki pa gen twòp. Ki pa gen twòp bagay ladan yo. Map di mèsi ansanm avèk chak moun ki toujou gade videyo m yo, renmen ki toujou pran tan pou yo pataje videyo m yo, ou Sa tou baby pa bon. ki kite yon like. Yeah, e pa menm konnen menm. Si w apèn moute sou chanèl lan, Don't want it. Vwa sa ke w ap tande a, bèl madam sa ke w sot gade la a, non pa nou se Sisi. N ap ka gen chans pou nou pataje sa ke nou fè nan fanmi an, sou chanèl la. E nou pote de konsèy tou, e konsa tou, gen bagay ke nou fè, nou konnen ki pa bon, nou pataje yo. Sa n achte pou 48 dola. Mezanmi timoun, de timoun bagay gwo koze. So pa bliye, e nou menm ki sou chanèl la ki abitye al legliz, ki abitye al bay Bondye glwa. Se pa sèlman lè w legliz lan sèlman ou ka bay Bondye glwa, se vre, men li bon pou w chache yon legliz pou w antre dimanch maten pou w al bay Bondye glwa aprè tout semèn travay, aprè yon long semèn ke l fè w pase an byen. Pou sa m konnen gen deyò, pou sa m konnen k ap pase. Se pa sèlman Ayiti sèlman, isit peyi n ap viv lan, li trè danje tou. Li gen anpil bagay ladan. Mezanmi moun yo, mond lan pa senp non. Bagay yo anpil. So, se breakfast papi li gentan prepare. Papi li menm, li pral mete l anndan pen an. Jan n ap gade grapes lan, li te gentan lave, m toujou lave yo mete yo nan frijidè avan m itilize, avan m mete yo nan frijidè m toujou lave yo. So se tèlman glase ki fè l gen koulè sa. Ok, papi li menm li renmen ti pen ayisyen li. So papi li p ap manje san ke l pa jwenn, li p ap manje ze a san ke l pa jwenn ti pen ayisyen. Mwen renmen tomat, men m pa ka manje tomat la kri. So mwen chwazi yon fason pou m kwit tomat la pou m kapab manje l. Se sa k fè m te fè, m te koupe tomat la jan m koupe l la, epi m retire grenn yo nan mitan, epi m mete ze a nan mitan l pou m te kapab manje tomat la.